Li pa lèd non. Sa k pase? N ap boule! Ok, byenveni sou chanèl lan e ou menm ki poko abone, fè si ke ou Abone. Fè si ke ou renmen paj la, fè si ke ou Comment. Egzakteman, si w pa fè sa, ou pa nan lamòd. Exact! Woo! That's my girl! She is on point! Oh yeah, girl! Yeah! So fè si ke ou abone, ou renmen, ou pataje e envite tout moun ou konnen paske mwen gen yon giveaway m pral fè. Se lè ou kòmante, m ap konnen kiyès k ap ka genyen nan giveaway la. Ebyen, ok. Mèsi. Ok. Enjoy! Wè, jodi a mwen tounen back avèk Jessica ankò pou yon lòt videyo. Videyo jodi a se pou lanwi, pou lajounen, pou gason. Kounye a lè m te fè l premye fwa, m te fè l pou fi. Men jodi a la, mwen va fè l pou gason yo. Oh, yeah. Sa vle di, get ready! Oh, yeah! Paske nou gen some cute boy. Well, that's what you think. Yep. Ebyen, ok. Nou prale, ou vle al an premye? Non, mwen prale. Paske m plis renmen lè w al anvan. Ok. So, premye moun m ap ba ou, I'm gonna go easy on you. Ou konnen konsa m toujou fè. So, m ap ba w on moun ki bo gason. Ok. Men, ya ki bo gason, li pa mal. Premye moun m ap ba ou se Roody. Oh! M panse w pa t ap ban mwen. Yes, m ap ba ou, meni. Roody. Ah. Li byen kanpe nan foto sa la. Pou lajounen. Pou lajounen? Pou tout bagay nèt. Ooh, sa vle di pou lannwit, ni pou lajounen. Byen, ok. Pa gen pwoblèm. Your turn now. Ok, so, m ap ba w mwen menm Magdi, nèg cheriben m nan. Oh, m ap ba w sa pou lajounen. Pou lajounen. M ap pran pou lajounen. Sèlman? M ap pran pou lanwit, m ap pran pou lajounen, m ap pran pou tout. Ok. Ok. Pou lanwit oubyen pou lajounen, atis Panch! Panch! Ou mèt ban m on nwit avè l. Ou pa bezwen l pou lajounen? Non, li ka ban m on nwit. Wouch, manman bèf. Tèt ti gason sa sanble a manman l. M pa konn manman l, but. Oh my God, li sanble a manman l. Cheri! Mwen menm, men dezyèm pa m nan. So tout moun deja konnen Ralph dous pou lanwi ou pou lajounen? M pa konnen. Oh, moun sa. M pa bezwen pou yonn nan yo menm. But ou oblije chwazi kanmenm. M ap pran l pou lanwi. Ok. Ok. Pou lanwi oubyen pou lajounen, Théo, ti gason on YouTuber li ye, m pral montre w foto an. Ou mèt montre m li. Men li. Théo. Pou lajounen oubyen pou lanwi? M t ap just pran l pou lanwi. Ok. Mwen menm, so, pa mwen an, m gen Nickenson Prud'homme. M ap pran Nickenson Prud'homme pou lanwi. Ok. M ap pran l pou lanwi, pou lanwi. Let's go! Pou lanwi. Twazyèm moun m ap ba ou se Fantom. Ou mèt ban m sa pou tout bagay. Wouch! Wi. Pa vre. Pou sèl ti blak li an sèlman. Ban mwen l pou tout. Ok Fantom ou se pou tout bagay nèt ni pou lannwit ni pou lajounen. Ok! Sa se pou mwen. Oh wi. Pou lannwit ou pou lajounen? Richie. Richie? Wi. Bon m tande masisi Richie ye. Menm kèlkeswa. E si l ta chanje ide l? Woy! Ok, m ta pran Richie pou kòm se nèg Okap, nèg Okap dous. M ta pran l pou lannwit. Ok. Wouy, ok! N ap mache danble la wi. Pou lanwi oubyen pou lajounen? Shabba nan djakout. Sèl poutèt wotè Shabba m pa t ap pran pou youn. Pase m renmen nèg gwo. Fò w chwazi, fò w chwazi. Ok, m ka al nan pwogram avè l. That's it. Nou gen pou lanwi oubyen pou lajounen? Ok, ban mwen pou yon nwit. Ok. Yep. Mwen menm, Blaze One. Wouy, pitit, Blaze One. M ta pran l pou lanwi. M pa gen chwa, fò m pran l. M pa gen chwa, fò m pran l. So, m ap oblije pran l pou lanwi. Èske nou konprann sa m di nou an? So, m pran Blaze One pou lanwit, papa. M pran l pou lanwit. Oh! Li pa mete ki not good looking la yo do non. That's your turn. Wouy, gen moun ki di konsa, yon moun ka fè yon rap, li di konsa, oh, depi Blaze One wè, bezwen wè djab li, li gade tèt li nan miwa. Bon, epi Florence te konn mete l nan videyo. Li gen talan. Of course li do, but Tankou Ado toujou di, Bondye pa bay yon moun pèn. San sekou. Ok. Lòt moun m ap ba ou pou lanwi oubyen pou lajounen, Eli Kreyòl. Eli Kreyòl poutèt funny n sèlman, tankou w konnen, lajounen toujou gen fim djab, pase si yon djab ap manje mwen, so li t ap fè m ri epi m t ap kouri. M t ap pran l pou lajounen, but e pa pou m fè tout non, jis pou tèt ri an, pati rizib lan sèlman, poutèt ri li renmen fè moun ri an. Ok. Ok! Men kote zen an tonbe a guys. Mwen genyen Mass Konpa pou lanwi ou pou lajounen? M pa konn Mass Konpa. Ok, ban m montre w Mass Konpa. Ok. Pou lanwi, Mass Konpa ou pou lanwi, ok? E mwen menm moun m ap ba ou la kounya la. Mesye sa rele Napoléon, li gen yon inivèsite nan Miami. Pou lanwi oubyen pou lajounen, men ni. Napoléon. Just poutèt ti lajan nan m ta pral aswè avèl. Pou lajan wi. Jis poutèt ti lajan. Koz ou konnen nou menm fanm Gonayiv nou renmen ti lajan. Ou pa nan rans. Ou pa nan rans, ou pa nan rans, ou pa nan rans. Ok, so tout moun konnen famous sa. Pou lanwi ou pou lajounen? Pastè Blaze. Kòm fòm chwazi. Kòm fòm chwazi. M ap pran Pastè Blaze pou lanwi. One night stand. Ok. One night stand. Bobo. Pastè Blaze. Ok. M konnen ou renmen nèg afriken pitit an wen. So, pou lanwi ou pou lajounen, Aki? Men ni papa. M pa renmen gwo nèg. M pa ke. Pou lanwi. Kòm fòm chwazi guys map chwazi. Si nou te wè fon ti vire ou pa Oh non, m pral la. Fon ti vire bay moun yo. Y ap wè l paske m pral mete l. M pral mete l. Jodi a ou gentan spoil my mood. Avèk sa, pou lanwit. Aprè lè fim djab, pandan fim djab ap jwe a. Li di li renmen lè nèg afriken, so m te pare sa pou li menm. Se eksprè m fè menm. Ok. Pou lanwit ou pou lajounen? Boss Ben. Boss Ben. M pa menm konn moun nan ki Boss Ben nan menm. He's so cute though. Is he? Yeah. Nèg Senmak wi cheri. Ah, te mele mi, te mele nèg Gonayiv. Dayè m pa renmen nèg Senmak. M t ap di pou lanwi, m pa gen chwa fò m oblije di l pou lanwi oubyen pou lajounen. Ok. M gade konbyen m rete la. Ok! sipoze m pa t vini pou ou? Konbyen nou gen ki rete la? Nou gen one, two. Yeah, most likely two. Each of you. Ok, mwen menm kounye a la pral rete m youn. Pou lanwi oubyen pou lajounen? Mazora! Pou lanwi. Mazora pouse dan kounye a, m t ap pran pou nwit lan wi. Mazora pa gen dan non, m sonje w te di konsa Mazora mete dan, Mazora pa gen dan non. Li pa gen dan men pandan m ap pran pou lanwit la, sa k di w p ap gen yon dantis aswè. Woy woy woy. Pou lanwi ou pou lajounen gwo siwo? Eww. Ahh pou lanwi. Ok. Pou lanwi. Oh men moun tap di ki mass konpa. Wouy! Sa pa mass konpa li menm. Li rele mete lòd nan dezòd nan page li. Sa kite, sa kite. Pou lanwi oubyen pou lajounen? Èske w prè pou sa? Oh. Genlè ou pral banm ti pal fransè. Nan. Pou lanwi oubyen pou lajounen atis Polky? Ebyen, wè li fò li te gentan konnen li te tan di bagay. Polky? Ah, pou lanwi, kòm ou pa gen le chwa. Men, apre de sa se pou lanmò l t ap ye. Paske m pa bezwen. Ok. Pou lanwi ou pou lajounen? Deonèt. Deonèt? Yeah. Nonm de Dieu. Epi mwen menm se femme de Dieu so mwen ta fè li pou tout vi, pou tout bagay nèt. Ok, lè m nan pral pran yon lèt moun. Yeah, m panse that's it. Ou gon grenn ou te vle ajoute? No sè, nou mete fen nan videyo sa. Fè sur ke nou abòne, nou renmen, nou pataje pou plis videyo, kòmante, di m sa nou ta renmen wè. Wi, chak semèn n ap poste yon bagay kounya. Ah, mwen m plis, paske mwen bon, sa l ye jodi a m ap poste. Sa vle di n ap jwenn videyo lit lit. Di m kisa pou fè, ban m ide. Men si yo pa kòmente, si yo pa kòmante, yo pa like, yo pa share, nou pap fè anyen. Kòman n ap ka fè, ki ankourajman nou jwenn la? So fè sur ke nou kòmante, nou renmen, nou pataje. Paske ou wè bèl, de bèl tifi, wè. Yeah, ou vle nou. Fanm Gonayiv e fanm Okap. Anmweyy! Ebyen ok, bye bye tout moun. Mwah.